Byenvini sou chanèl EEP Pawòl a, chanèl sa la pou enfòme w e fòme w sou elektwonik, makrame, teknoloji. Si w potko abòne zanmi m, fè sa kounya pou w pa rate youn nan videyo ki n ap lage yo. Mèsi! Bonjou, bonswa zanmi m yo. Non pa m se Emmanuel Oxelien, chèn YouTube lan se Ip Power. Jodi a mwen vin pataje ansanm avèk nou kòman nou kapab mye sèvi avèk blender sa pou nou itilize l yon fason ki plis fyab konparativman avèk jan nou konn itilize l deja. Ok. Donk sa se yon blender Oster. Ok. Sa se yon blender Oster, jan nou ka gade l la. Nou konnen Oster se a li menm ki avèk pin sa. Ok. Espas sa, se yon espas yo mete pou lè ke gen dlo oubyen kras ji ki tonbe anndan espas sa pou l ka koule la. Ok. Konn gen moun yo ki di ke yo pè lave blender yo pou ke blender yo pa an pàn. Ok. M ap di w ke ou kapab lave blender w nòmal tankou yon vèsèl, men sof ke ou pa ka imèje l nan dlo a. Ok. Paske la, li gen yon ti rakò ki moute anba ti tòl, anba wondèl sa, ki se ti tòl la, ok? Donk, menm si ou ta vide dlo la, ok? Menm si ou ta vide dlo la, li p ap koule anndan motè a, donk l ap rete la san pwoblèm. Kounye a la, lè ke ou fin vide dlo a la, ou pa pral vide yon pakèt dlo pou l pa monte, pou l pa al tonbe anndan motè a. W ap vide yon dlo, epi kounye a w ap pran twal, w ap pran tòchon oubyen twal ou, ou viwonnen la, ou viwonnen la, oubyen yon ti bwòs tou ki, yon ti bwòs tou konn lave veso, w ap pran ou viwonnen la, ou viwonnen la, ok? Mezanmi, gen moun k ap di ke m fè videyo twò long. Mezanmi, gen de bagay n ap gade, videyo a oblije long, se pa mwen menm. Malgre sa, m konn chache redwi yo, redwi yo, redwi yo. Men, an rezime, li oblije rete fason ke l dwe rete a. Paske, si m ap fè videyo a, se pou w konprann, se pou m ka fè w konprann kèk bagay. Donk, m pa ka fè l, m ap kouri pou w pa gentan tande anyen nan sa m ap di a. Si m mete l sou speed, li pral kouri twòp, ou gentan pa menm ka konprann e tande sa m ap di a. Donk, si videyo a long, ou pa ka ret gade l, m panse se paske w pa gen enterè ladan l. Imedyatman w gen enterè, w ap ret gade l, menm ou p ap menm wè ke videyo a te long. Dakò? Paske gen anpil moun ki ap di wi videyo long, e poutan, mwen menm mwen pran nenpòt 4 a 5 èdtan pou m fè yon grenn videyo, moun nan ap gade l pandan 10 minit, 10 minit, 15 minit, li di wi l twò long. M sorry, m pa ka fè anyen paske imajine w byen, fò sa m ap ba ou a, fòk w konprann li, si ou pa konprann li, vo mye ke m pa menm fè sa. Ok? Kounye a la, lè n fin vide dlo la, depi blender a chita konsa mezanmi pa gen dlo k ap antre anndan l. Ou ka pase twal ou, ou lave tout la, ou lave tout la, ou lave yo san pwoblèm, ok? Ou lave yo san pwoblèm. Ok zanmi m yo. Kounye a la, menm si ou lave la, tout dlo ap pase sou bouton an, tout ap desann dwat, yo ap tonbe atè. Ok? Yo p ap antre. Sa vle di sèlman met blender a chita konsa, pa panche l, pa panche l, paske si w panche l la, l ap gen tandans antre. Men kite l chita konsa epi nik savonnen l. Nik savonnen l. Nik savonnen l, ok? Epi, lè nou fin savonnen l, kounye a pou nou rense l, n ap sèlman vide ti dlo ankò avèk twal la. N ap rense twal la epi n ap vide ti dlo. N ap rense twal la, nou rense twal la epi n kite l yon ti jan mouye. Epi nou pase l nan kò a. Epi nou re-rense anndan avèk yon tòchon mouye toujou. Men nou p ap vide pil dlo ladan l. Donk se fason nou kapab lave blender a nòmal. Vè a nou konn kòman pou nou lave l deja, m pa menm vin sou vè a. Sa yo ankò n ap sèlman mouye twal la, nou pase twal la anba l pou fè ke blender a pa rete sal nan men nou. Ok? Sa se pou moun ki ap di ke yo pè pou yo lave blender, pou blender pa an pàn. Dakò? Epi lè w fin ou ka mete l nan solèy menm jan avèk vèsèl tou. Ou kapab mete l nan solèy menm jan avèk tout vèsèl konn mete nan solèy yo. Pou yo pran, pou l pran solèy, pou si ta gon ti gout dlo k ta antre e penetre ladan l pou li pa rete anndan l. Dakò? Donk, zanmi m yo, nou fini avèk pwen sa. Kounye a la, mezanmi, lè n ap blende, toujou fè yon fason pou n kòmanse sou, pou n kòmanse sou low a, epi apre sa n ka pran medium, apre sa n ap pran high la. Apre sa, sa pral depann de sa n ap blende a tou. Si se fwi, si se ti fwi mou yo, nou kapab sèlman peze sa, près lan. Ok. Epi detanzantan nou lage l, sitou pou papay, bagay ki gen grenn yo, ou pa ka kite l mache nèt paske l pral kraze grenn nan ladan l, ou sèlman teke l, ou teke l. Epi detanzantan l fin fini. Se rès ti bagay sa yo ke ta pran sou près la. Ok. Men lè w ap blende lòt bagay, mezanmi m ap di nou tou, blender sa yo pa fèt pou kokoye. Moun k ap blende kokoye ladan yo, moun k ap blende epis yo. Donk pran anpil prekosyon. Paske lè n ap blende sa yo la nou, fòk nou mete dlo. Epi tou si n ap blende kokoye, rache kokoye a an piti, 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 rache l piti anpil. Lè n ap blende epis la tou, rache epis la piti pou li pa an twò, pou l pa. anviwonnen nan kouto a pou l pa enpeche l vire. Menm jan kokoye a tou nou al kole nan kò a, li vin enpeche l vire paske l ka twò di pou li. Men, depi w rache l piti l ap rive moulen l kanmenm. Dakò? Kounye a la zanmi m yo, ann fè yon ti pale de vè a. Ann fè yon ti pale de vè a. Vè a, mezanmi, m konnen se, m pa bezwen vire vè a paske se bagay nou konnen. Sa, li visye adwat, li devisye agoch. N ap gade sa konsa. Mezanmi, kouto a toujou dwe anba sil la. Ok, si m mete sil la, kouto a konsa, m ap mete sil la konsa. Ok? M pa ka pran sil la pou m mete l pa anba kouto a. Ok? Lè sa a, menm si m mete l, donk vè a ap toujou koule paske pou ki rezon se ant sil la, se ant kouto a avèk sèk la, sil la vin fè l enpèmeyab, men se pa ant vè a avèk kouto a li vin fè l enpèmeyab la. Donk, lè ke ou fè l konsa, vè ap toujou koule, epi kounye a li pral vide dlo nan vè blendè, nan bouda blendè a, ki pral rann ke dlo a antre anndan l, ki ka menm choke motè a. Ok? Donk, nou gen pou nou mete sil la. Nou gen pou nou mete sil la konsa. N ap mete sil la konsa. Yon fwa ke nou mete l konsa, tout dlo k ap vini, l ap tou rete antre de espas sa yo. Li p ap vin patisipe nan sèk la. Kounye a, lè nou vise l, nou sere l nòmal. Ok? Nou sere l nòmal. Nou sere li. Ok. Kounye a la, lè n ap mete vè a chita, mezanmi, nou mete l chita konsa. Kounye a la, lè nou fin mete l chita, fòk nou vire li pou nou fè ke kwòk sa yo, yo ajiste yo nan pwen sa, pwen de repè a. Fòk pwen sa, li kontre avèk pwen sa, dekwa lè vè a ap bouje pou l pa vire. Epi mezanmi, gen moun ki konn ap blende nan blendè a, li leve vè blendè a pandan blendè a ap mache. Mezanmi, lè nou fin start blendè a, kite off li avan, kite l fin kanpe, kite motè a kanpe nèt, avan ke nou retire vè blendè a nan ladan, ok? Avan nou retire vè a. Kounye a, lè n ap remete l ankò, pa poko start blendè a, mete vè a avan nou start blendè a. Ok? Kounye a la, lè ke nou fin mete vè a, nou fin mete sa, nou fin rache sa n ap mete a, nou kouvri l, nou kouvri l, epi kounye a nou start, ok? Ankò, pou pa dekouvri vè a, nèk yo mete yon ti sèk, donk malerezman m pa wè kouvèti sa, yo mete yon ti sèk ki omilye, ou kapab retire ti bouchon sa ki omilye a, w ap lage yon bagay, ou lage l ladan l, olye ke ou dekouvri tout vè a, pou pandan blendè a mache, ou pa voye ji a jete, ok? Paske kounye a zanmi m yo, lè ke, men rezon ki fè m di nou pa mete vè a pandan, pa mete vè a pandan blendè a ap mache a, se paske lè blendè a ap mache w al mete vè a, li gen tandans vire ansanm, pandan sa ap vire, l ap chache fòm pou l wè èske l ka pran l pandan l ap vire a, e poutan sa menm deja ap vire avèk anpil vitès. Donk, kounye a lè l ap chache kapte sa pou l kenbe l, li poko ka jwenn li, donk lè sa li riske manje angrenaj la. Se youn nan rezon ki fè m di nou, mete blendè, kite blendè a stop avan ke nou mete, avan ke nou mete vè a. Kounye a, lè n ap retire l tou, n ap fè menm jan, ok? E, mezanmi, kòman nou kapab detekte pàn angrenaj la? Kòman nou kapab detekte pàn angrenaj la? Anpil moun yo konn ap di ke lè ke yo wè blendè a rete, l ap mache, bouda blendè a ap mache nòmal, men, malerezman, kouto a pa vire. Oubyen kouto a vire, men kou yo mete bagay ladan l pou l koupe, li pa ka kontinye vire. Kisa k konn koz? Se nan menm lè n ap mete vè a, nou mal mete l, anben, nan fwotman youn avèk lòt, sa k pi fèb la pase anba. Ou konprann? Sa konn rive tou de manje. Ou konprann? Donk, kounye a la, pou nou ka wè ki kote pwoblèm nan ye, si se nan vè a oubyen si se nan kouto a, n ap sèlman gade angrenaj sa. Alò, genyen se lòt angrenaj etwal la l genyen, sa se Oster, petèt Hamilton, epi Black Decker, gen lòt angrenaj, gen angrenaj e plastik lan ki se etwal lan ki genyen 6 pol, ki gen 6 pwent, ok. Donk, kounye a la, n ap sèlman gade l, n ap wè ke sa vin, si se Oster a, w ap wè sa vin lis, ok, w ap wè kan, li gen 4 kan, w ap wè 4 kan yo vin lis. Donk, w ap wè youn manje konparativman avèk lòt, epi kounye a la, w ap ka detekte si se pin nan ki pa bon, oubyen si se kouto a. Si se kouto a, si se nan kouto a, w ap wè sa anndan l vin swa, Donk tout ti angrenaj yo, li pa angrene ankò. W ap wè anndan l vin swa, ki pral di w ke se kouto a ki gen pwoblèm. Ok. La, lè nou fin mete vè a chita. Ok, pou moun ki konn ap di l ap koule yo. Mezanmi, si nou wè l ap koule, pa gen de rezon k fè blenndè ap koule. Se swa ke sil la, li mal chita, nou dwe mete sil la, jan m di nou an, wè, jan sil la ye, sil la anlè kouto a. Donk kouto a anba. Si kouto a pase anba, si sil la pase anba, sa ka fè l koule. Men si nou wè l rete l ap koule tou, sil la kapab sèvi twò lontan, li vin sèk, li pa gen elakstisite a ankò, ki vin koz ke li pa ka fè fwot, li pa ka fè, li pa ka flat, li pa ka vin fè fwotman swa avèk sa pou ke li bouche l, li vin twò sèk, li vin pa ka fwote avè l pou bouche l, se sa ki konn koz li ap koule, ok? Donk, kounya la, m panse m preske di nou tout bagay zanmi m yo. Se sa ke m te pote pou nou nan zafè blender. Ok. Ok. Alò, donk, vè sa tou gen mezirèt tou. Nou kapab mezire kantite lit ke n ap mete ladan li, ok. Ok, zanmi m yo, se sa ke m te pote pou nou jodi an. Mwen di nou mèsi paske nou t ap gade videyo sa a. Lè nou fin gade l, pa bliye pataje l bay yon lòt zanmi nou, ede yon lòt moun pou ke li mye sèvi avèk blendè pa l tou. Menm jan tou w ap ede chanèl la grandi, pa bliye kite yon like, silvouplè, pa bliye kite yon kòmantè tou. Pa bliye kite yon kòmantè pou di m ke si ou renmen travay la. Epi, m ap tounen avèk yon lòt pi bèl videyo pou ou. E lòt dimanch ankò a 8 è di swa, m ap poste videyo chak 8 è di swa. Donk, imedyatman m gen posiblite pou m ba nou 2 fwa pa semèn, m ap di nou sa paske m ap travay, donk se lè pou m fè videyo, m oblije pèdi yon tan pou m fè l byen espesyal. Donk, m oblije fè l jou dimanch pou ke m pa twò, paske jou dimanch lan, e lè sa m gen yon ti tan ki plizoumwen ki kre. Donk, mwen tou fè l ladan l pou m ka vin satisfè nou paske m pa ka kite nou san enfòmasyon.